Mwen di bonswa a tout moun ki gen pou gade videyo sa. Mwen di tout moun mèsi ki gentan gade lòt videyo mwen te poste yo, avèk tout moun ki te fè move kòmant tou, ki te fè bon, ki te like videyo yo. Demen si Dye ve, se aswè li ye la. M ap tranpe vyann nan pou demen si Dye ve, pou m al kwit lalo. Ok, sa se gradoup. Ayisyen ki konn sa rele gradoup, sa se gradoup, sa se vyann bèf. Ok, sa se vyann bèf, sa se ke. Sa se ke bèf. Ok, sa se ke bèf. Mwen pral mete, mwen pral mete ladan, sa se po bèf, ok? Sa se po bèf. Mwen menm lè m ap fè legim, mwen toujou bat pou m melanje vyann mwen. Sa se ke bèf, ok? Sa se ke, non. Sa se ke bèf. Sa se ke bèf, sa se po bèf la. Se po bèf, ok? Po bèf la li ye. Ok? Sa se gradoup, m pral koupe li. Sa se ke kochon. Ok? Sa se ke, hein? Sa se ke kochon li ye. Sa se ke kochon. Ok? Sa se ke kochon. Sa se pye kochon. Sa se pye kochon. Ok. Sa se pye kochon li ye. Pye kochon li ye. M ap melanje tout nèt, paske m pral mete pou ka pran sèl, vinèg ladan ni. Sa se vinèg m pral tranpe yo a. Sa se vinèg. Sa se dlo sitwon mwen pral tranpe yo a. Sa se zo kochon. Se mwen menm, demen si Dye vle, se mwen menm ki fè vyann, lè m ap fè vyann kochon sale, se mwen menm pa achte vyann kochon sale nan men moun. Se mwen menm ki fè vyann kochon sale. M pa t rete anpil, an sèl moso a m te kite pou m te kwit fèy la. Ok, sa se zo kochon. Zo kochon, se pa kochon sale non, sa se zo kochon an ye. Sa se krab. Ban m pran lòt krab. Ay, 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 ay. Pou m avè m sere krab la, wi. M pa pran lòt nan. Mwen di bonjou, bonjou a tout moun ki gen pou gade videyo. Jodi a se samdi. M ap fè yon ti videyo trè kout pou m montre nou kijan mwen menm m pral kwit yon legim fè. Sa se epina. Sa se epina mwen mete. Sa se epina. Sa ki ladan nan se koupye. M te gentan rache koupye a. M pa t montre koupye a. Sa se koupye yo ye. Koupye. Tout Ayisyen ki leve Ayiti konn sa rele koupye. Sa se koupye. Mwen mete nan epina a. Mwen pral mete l. Sa se vrèman lalo a mwen te chode. Mwen te chode vrèman lalo a. Mwen te mete l nan friz. Mwen te mete l nan friz. Sa se espinach avèk kreson ki nan sa. Sa se espinach avèk kreson. Sa se vyann nan m te gentan tranpe depi yè. Sa se vyann nan. Sa se lwil mwen pral mete ladan ni. Ok. Sa se vyann kochon sale. Sa se vyann kochon sale. Se mwen menm ki fè vyann kochon sale a. M pa achte nan men moun. Se mwen menm ki fè vyann kochon sale. Ok. Avèk pat tomat. Mwen pral mete ladan. Mwen menm se lè mwen detoufe legim mwen an. Se lè m detoufe legim m pral mete dènye lwil lan. Se lè sa mwen met magi. Mwen pa toufe legim nan avèk magi ladan ni. Ok. Se paske m gentan mete anpil engredyan nan vyann nan, m mete magi yè swa, tout bagay ladan. Ladan sa yo se tritri pou moun ki leve Ayiti konn sa rele sa se ti kribich piti yo rele tritri. Ok, mwen te gentan mete l ladan li. Depi yè swa mwen te gentan tranpe vyann nan. Premyeman, mwen pral mete spinach sa anba. Way, anba. Ok. Taye epina. Ok, sa se spinach, kreson, ki ladan spinach, kreson. Lòt la se epina ayisyen an. Sa se epina ayisyen an, li ye. Epina ayisyen an. Avèk yon koupye k ladan. Ok. Mwen renmen lè m ap kwit fèy, se pou vyann, se pou fèy la rache piti. Mwen renmen netwaye fèy, men m pa renmen rache fèy la. M pa renmen rache fèy paske m pè. Mwen renmen lè yo rache piti fen, men m rache yo konsa. Ok, sa se vyann nan. Mwen mete vyann nan nan mitan. Ok, mete vyann nan nan mitan. Mete vyann nan nan mitan. Sa se pat tomat. Sa se pat tomat. M mete pat tomat ladan tou. Sa se vyann kochon sale a m mete kounye a. M te dwe mete l avè lòt vyann nan, m bliye l. M bliye l, se kounye a mwen chonje mwen wè li. Sa se fèy frozen nan. Sa se fèy ki te nan friz lan. Ok. Se tout nèt se fèy ki te nan friz lan. Mwen p ap kwit tout lalo a. Paske mwen melanje, fè m melanje li. Ok. Ou konn se depi yè mwen te mete fèy ki te nan friz lan, ki te nan friz lan deyò. M te mete sa k te nan friz lan deyò. Se sa k fè ke m pa kwit tout nèt. M ap retire sa k ki deglase yo. Se sa k fè wè m pran tan, m ap retire sa k te deglase yo. Epi a tout nèt ki fin, ki pa fè ayis. Gen ladan yo k fè ayis, kounye a m ap deglase sa k pa fè ayis lan. Ok? Se konsa mwen kòmanse kwit. Mwen kwit lalo mwen menm. M kwit lalo. Ok, mèsi. M ap retounen talè. Ok, kounye a mwen detoufe legim nan. Mwen detoufe legim nan kounye a pou m kapab al mete lwil. Tout engredyan yo, lòt engredyan m potko mete yo ladan. Ok, men se konsa. M poko fin avè l, se detoufe mwen detoufe l la. Ok, se detoufe m detoufe l. Kounye a la menm pou m mete lwil magi ladan ni. Ok, se konsa. Mwen menm, m pa renmen tankou la lè legim mwen boule nan chodyè. Ok, se konsa. Mwen di nou mèsi. Ok, mwen te fèmen dife an, mwen t al regle yon lòt bagay. Se kounye a mwen tounen bak. Se kounye a mwen pral mete piman avèk pèsi ten. Mwen pral mete ladan ni avèk magi. Mete 3 grenn magi paske mwen pa manje sèl depi mwen met magi. Mwen pa itilize sèl ladan ni, ok? Mete 3 grenn magi ladan ni. Sa se lwil mwen pral met ladan, ok? Se lwil mwen pral mete nan legim nan, ok? Avèk, nou konnen ke m pap pa itilize piman sa, ok? Nou konnen ke m pap pa itilize piman sa. Mwen mande ke si yon moun poko itilize l, al nan kinenpòt store, epi tou bay li. W ap wè jan li ye. Ou pa bezwen, paske m ap mete lòt piman yo, m ap mete lòt piman yo, mwen pap fann yo. Mwen pap fann yo. Depi m mete piman sa, m pap fann lòt piman yo. Mwen te gentan lave pèsi an avèk ten an, avèk tout piman an, epi tou m mete jiwòf ladan ni. Kounye a m ap mete l ladan, ok? M ap mete l ladan paske mwen menm lè m kwit fèy, pou fèy mwen kraze, kraze, kraze fè molas ladan ni paske mwen te gen yon kouzin mwen menm, m rele l matant. Se li menm ki lè l ap kwit fèy, mwen pa t janm renmen manje fèy. M pa t renmen manje fèy non, paske lè l ap kwit fèy li menm, se avèk diri blan li toujou renmen kwit fèy. Li renmen kwit fèy. E pa fasil li kwit sòs pwa, mwen renmen sòs pwa avèk fèy. Mwen menm, lè m ap kwit fèy, mwen toujou kwit sòs pwa. Paske m pa kwit yon ti diri blan la, legim fèy, sòs pwa plento. Ok? Se konsa. Mwen menm, mwen fè legim paske wè li. M poko mete bagay yo ladan, mwen renmen lè l konsa, epi dlo a, epi fè l sèk. Lwil la m pral met ladan nan fè lwil la fè l sèk. Ok? Mèsi. Ok, kounya m ap mete lwil la ladan, ok? Mwen mete lwil la. Ti gason m nan poze m kesyon poukisa m met anpil lwil. Ou konnen mwen menm nan apre menm si m met anpil lwil, ok, menm si m met anpil lwil, oh nou pa wè mezi an mwen mete an. Menm si ke m met anpil lwil, pou fèy la bon, mwen pral etire lwil la, paske fè lwil la vin tou vèt, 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 vèt. Ladan li, paske fè m etire, m ap etire lwil la. Ok, mèsi. Ok, legim nan fini kounya, m te di nou fè lwil la vèt. Kounya nou wè jan lwil la tou vèt. Se konsa ke mwen menm lè m kwi legim, pou legim fèy, pou lwil mwen ye. Wè? Wè jan l ye kounya m fini, kounya diri a toufe. Diri a toufe kounya. M ap tann diri an pou m fini avèk tout e manje m t ap fè jodi samdi an. Ok. Mwen di nou mèsi pou moun ki pral gade videyo. Like and share videyo a pou mwen silteplè. Ok, wè li? Mwen menm lè m fè legim pou legim mwen tache, ya. Konsa, m pa vle tankou pou fè la bout, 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 bout. Se konsa mwen menm mwen kwit legim. Ok? Mèsi. Ok, mwen fini kounye a avèk manje a. Sa se diri blan. Sa se diri blan. Ok? Sa se sòs pwa a. Sa se sòs pwa a. Sa se sòs pwa a. Ok. Sa se legim fèy la. Ok, sa se legim fèy la. Wè jan legim mwen vèt. Se pa kwit li pa kwit. Se konsa, lè w kwit legim fèy pou l sòti, pou lwil la tou vèt ladan ni. Ok. Wè li? Sa se fèy la, avèk diri an. Ok. Mwen di nou mèsi pou moun ki pral gade videyo yo. Lè moun nan, moun ki pral gade videyo, ki share lòt videyo deja ki pral gade sa, mwen di nou mèsi davans. Like li and share videyo a. Mwen di nou mèsi anpil. E mwen renmen nou pou tout moun ki gade videyo m yo, ki share, ki like yo, mwen di nou mèsi anpil. A tout kè m mwen di ke nou mèsi, mèsi pou tout sa n ap fè pou mwen pou mwa de fevriye a, se pi gwo Valentine's Day. N ap fè m kado, share videyo a, like videyo a. Bizou! Bye bye!